Kolo, m tande w te senman sou afè. M nan tout peyi a. Non, non, mwen te senman. Bon, te senman lòt jou pou afè zam sa yo. Di ki nouvèl enfòmasyon ke petèt nou pa t konnen, ki sa gouvènman an konprann de sa? Bon, pou mwen menm, se yon travay ki rantre nan woutin fonksyònman Leta. Gen de mezi ki pran pou n kapab gen enfòmasyon yo a tan e aji a tan. Donk, mwen tande anpil pawòl k ap pale sou kesyon sa a. Paske w konnen, ann Ayiti, imajinè nou se yon bagay ki fètil. Nou pale dèfwa avèk anpil otorite de bagay nou pa menm manke gen yon limyè. Yon ti reyon. Imajinasyon debòdant. M tande anpil bagay. Men se yon bagay ki senp, se yon konsta, yon kantite zam ki rantre sou teritwa de manyè ilegal. E poukisa fè m kab di de manyè ilegal? Yon nèg gen dwa achte zam. Ou gen dwa enpòte zam. E pou sesi, ou gen yon demann ke w fè a lapolis. Lapolis ba ou otorizasyon an. An fonksyon de kwa? An fonksyon de sa lalwa prevwa sou ki kalite zam ke yon sitwayen oubyen ke yon konpayi gen dwa enpòte. Anndan zam yo, gen plizyè zam otomatik ki sèvi avèk katouch 5,56, ki yon katouch ke yo itilize dan dè zam de gè. Donk, kèlkeswa sa yon nèg ta kab di, m se yon konpayi sekirite oubyen etsetera, pa gen yon kote lapolis ta kab ba w otorizasyon pou w rantre nan achte de zam ki la pou fè lagè. Dayè, menm nan lapolis la, tip zam sa yo, se sèlman de lè zinite espesyal ke yo ba w otorizasyon, gen zam ki pi gwo pase pa yo. Donk, se yon dinamik, se yon pwoblèm ki rantre nan dinamik de kontwòl n ap fè. E mwen, un petit peu ap sibi, bon, m pa sibi presyon. Gen nèg ki kwè ke yo kapab fè presyon sou mwen pou yon seri de bagay nou mande e. Kòman presyon sou ou? Bon, nèg k ap fè presyon an tankou nèg k ap pale. Gen yon seri de bagay nou mande e sa nou mande yo ap fèt. Nou kab pa gen posibilite sou tout teritwa pou n aji sou tout ka yo, men n ap pran dè ka degzanp e n ap aji sou yo. Il n'est pas normal, pa egzanp, ke yon nèg ap sikile nan lari avèk yon T65. Il n'est pas normal ke yon nèg ap sikile avèk yon galil nan lari. Se trè klè. Yon moun ki fè l, ou rantre nan yon sitiyasyon denfraksyon, y ap itilize lafòs pwopòsyonèl pou fè w konnen ke w, pou raple w ke w pa gen dwa fè l. E kèlkeswa tit ou kalite ou genyen. Se tankou pou pwoblèm nou poze pou afè vi chète yo. Yè, mwen transmèt bay DCPR, moun ki responsab de la sikilasyon woutyè a, prè de 150 demann ki vini dan dè ministè pou otorite ki nan ministè sa yo kapab gen yon papye nan machin yo ki jistifye ke yo gen yon vit tente. Sela vle di ke nou pa pran yon règ ki pral aplike sur le citoyen lambda epi moun ki chèf ou prétendu tel yo kapab fè sa yo vle. Paske filozofi gouvènman ki la e ki rankontre mwen menm jan m konsevwa le pouvwa e le chèf, premye moun ki fèt pou obeyi a la lwa se chèf la. E premye moun ki fèt pou pi obeyi a la lwa se palmantè yo, paske lwa yo se yo k fè yo. Donk, e se sa k fè m mande kolaborasyon tout moun, ke sa nou di la, ke nou pa al gen altèkasyon avèk lapolis lè l ap aplike sa nou mande k pou fèt la. E premye bagay nou mande, ke yon moun pa soti lakay ou avèk yon zam, si w pa gen yon otorizasyon de port d'arme pou li, yon otorizasyon pou sòti avè l. Si w gen yon zam lakay ou ki pa deklare, nou konseye w, e se pa o aza nou leve nou di sa. Nou konseye moun nan ale nan komisarya pi pwòch la, di li gen tèl zam lakay li, bay papye a pou yo ranpli fòmalite legal pou l genyen l lakay li, oubyen pou yo ranpli fòmalite legal pou l kab sikile avèk li. Sesi mande ke w kapab pwouve ke zam nan te obtenu de manière légale dans des circuits normaux. Vas-y, répète. Apwopo, apwopo, èske sikwi nòmal li yo, sètadi yon endividi si yo prepare pou resevwa, k ap achte zam, yon enstitisyon k ap achte zam epi k ap enpòte zam nan, èske Leta metrize kesyon sa a? Pa egzanp, li sou entènèt, yo gon non yo di, m tande w pran prekosyon ou menm kòm ofisyèl pou pa site l, Kolonèl Rébu, Men gen moun ki site non, yo di, gen jounalis ki di se Charles Durand. Gon mesye ki rele Charles Durand ki ta responsab li. Kounye a, gon lòt bagay ki bay ankò sou entènèt ke se lye a on anbasad. Yo di, menm di se anbasad amerikèn. Èske lè anbasad amerikèn ou fransèz ou nenpòt ki anbasad ap achte zam, èske l pase pa kouran, pa mekanism òdinè ke on endividi ou nenpòt ki moun k ap achte on zam? Non, se bagay sa yo gen des circuits spéciaux kote yo rive. J'imagine. Ann di, pa egzanp, ke on anbasad ta bezwen fè akizisyon zam pou pwoteksyon li, li regle atravè les circuits diplomatiques. E gen wout pou sa. Wi. E bagay. Non, deba a pa menm prezante paske anbasad amerikèn soti nòt pou l salye sa k fèt la. Bagay ki soti la pa gen, pa gen salye sezi a. Donk, pawòl k ap pale ke E l ap travay de konsè avè yo. Bon mesye Durand ki ta travay avèk anbasad amerikèn. Non, se pou montre w ke li pa di se zam ni. Li pa di l. Si se ta. Li pa di se zam ni ke li di. Si se ta. Non, si se kano nòmal, mo yo m ap pale w. Non, si se ta on ka konsa, se tou senpleman on sitwayen ki rantre an enfraksyon sur la manière ke yo regile afè zam, tan o nivo nasyonal ke o nivo entènasyonal. M pa di w gen anpil moun ki kouri pale trè rapidman de bagay yo pa konnen. Pa egzanp, mwen menm, pwoblèm nan poze, mwen resevwa enfòmasyon an, mwen fè les connexions qu'il fallait avec mes supérieurs hiérarchiques, et le président de la République a eu à intervenir personnellement sur la question en m'instruisant de prendre les responsabilités de l'État sur le dossier. Donk, m transpòte m sur place, il y avait le commissaire du gouvernement, le juge de paix, yo fè konsta e yo fè yon relevé de globalite stock la, ki te gen alafwa gen zam, gen ekipman, etsetera, e yo vèbalize, lè yo fin vèbalize, mwen pa pran yo an chaj, c'est pas mon rôle. J'ai remis charge au commandant de la zone. Parce que à Saint-Marc, il y a un responsable de la police, il y a un responsable de la sécurité. Se premye moun ki gen pou l pran chaj de kagezon an, e li menm li pral transmèt pa rapò aux autorités supérieures de la police nationale, e zam yo kounye a, yo sou kont Leta e DCPJ kòm enstitisyon, paske depi lè m an wout, nou rele tout moun ki gen pou entèvni yo, DCPJ pran la charge de l'enquête. Se sa fè mwen menm, kòm ofisyèl, m pa fouti di anyen sou ka sa a. E ou poko konn anyen tou, oubyen? Sof. Oubyen se di ou pap di? Bon, non, li nan men DCPJ. Non, m konnen, wi. DCPJ pa fouti di, DCPJ ap fè travay li. Tan ke DCPJ pa rann yon ankèt sou kesyon an, mwen menm, mwen pa gen anyen pou m di. Se apa, e m pa gen anyen pou m di ki kapab de nature à essayer influencer travay DCPJ a. Donk, La sécurité des armes est assurée, tou kòm n ap fè tout efò pou diminye to d'insécurité ki gen nan lari a. Premye bagay n ap di tout moun yo, e se sou sa m travay esansyèlman depi lè m te nan kabinè prezidan kòm konseye sur les questions liées à la sécurité, se monte yon sistèm de rensèyman. Paske li difisil pou asire la sécurité si w pa enfòme. E l'information ne vient pas forcément des structures de l'État, paske lenfòmasyon l ap sikile anndan tisi sosyal la. Se sa fè, sa k fè m pran reta maten an, se paske m te gen yon travay de kowòdinasyon m t ap fè avèk tous les départements de la République, ki chak gen des numéros de référence ki pèmèt kèlkeswa sitwayen an ki genyen yon bagay ke l wè, yon bagay ke l santi, yon bagay ke l konnen ki kapab mete sekirite lòt moun an danje, pou yo rele nan nimewo sa yo, chak depatman gen nimewo pa yo pou yo di sa, e yon kowòdinasyon o nivo santral de traitement de l'information venant de ces départements, nou menm pou n aji sou yo. E se yon bagay, Men ki fòs de entèvansyon ke n genyen lè nou gen, èske nou gen estrikti ki pèmèt pa gen enfòmasyon yo, ou gen enfòmasyon yo, Il y a trois étages. Premye etaj la se gen enfòmasyon an. Dezyèm nan se trete l. Twazyèm nan se aji sou li. E pou trete l la vle di yon travay de verifikasyon. Pa egzanp, gen yon eksperyans m ap fè avèk nimewo ke n bay pou Lwès yo. Gen plizyè moun ke nou, ki voye des plaintes écrites. E kesyon sa yo m trete yo sur l'heure chak jou. Se priyorite m. Menm si m nan yon reyinyon, nan palè, biwo a resevwa l, yo voye l ban mwen, mwen trete l tousuit. E trete l la vle di kisa? Premyèman, verifye enfòmasyon. E pou verifye enfòmasyon, asezon nou rele pwòp moun ki te bay enfòmasyon, nou mande l dè eksplikasyon siplemantè. Answit, nou voye yon ekip al verifye sou teren an. Kounye a, m gen 10 ekip ki an dè pwen diferan k ap verifye dè rapò, dè plent ke nou jwenn sur les nuisances sonores. Sa se yon bagay serye. Premye mouvman, se pa aji. Premye mouvman, m gen yon ka yon legliz ki nan zòn Dèlma 31, m gen plizyè ka Pako Kwadèpè, m gen plizyè ka sou wout Frè, de nèg k ap mennen djaz yo, ou a 100, 150 mèt de bagay la, bagay la ap frape ou gen enpresyon se nan kòf lestomak ou menm l ap frape, timoun pa kab dòmi, malad pa kab repoze yo, se, e m gen yon klèb, mwen tande, mwen gen enfòmasyon n ap fè verifye l aswè a, lè nèg yo ta fè a yo byen moute tout nèg a zam yo nan men yo. Fè kenbe. Tiko, tiko. Sa e pa nwizans sonò ankò non. Kenbe, non, se yon nwizans ki kab vin pli sonò. E kenbe nan men yo. C'est une information que nous sommes en train de vérifier et nou pral pran les mesures qu'il faut. La première mesure se pale avèk moun ki responsab la. Sa rive m deja mwen menm nan nwit sou pèmèt mwen Jean Jean. Sa rive m mwen 2 fwa menm djaz la, menm bidyonèl la nan nwit li 1 heure du matin. M ap fè yon ti travay. Epi nèg yo djaz nan E y ap travay tou. Nèg yo ap travay. M oblije al kot nèg yo, m di nèg yo, bon, ret tann mwen. M bezwen fè yon ti travay. M ap ekri yon bagay. M gen yon mizik ke m vle tande. Mizik pa m nan, m pa gen dwa. Yo enpoze w pa yo a. Yo enpoze m pa yo a. M di, men mesye, fè pa m non. Kòm nou gen tout pouvwa a nèt. Nèg yo fè yon ti jou. Yo ban m yon ti kontwòl. Apre sa, Kòm se ou, kòm se ou. Kòm se ou. Patrice, kòman ou ye? A monchè, ou konnen, pa gen pwoblèm, bagay, etsetera. Wi, se. Epi la gon polisye ki dèyè nèg yo, ki ansanm avèk yo. Bagay la konplike. Ase souvan gen chèf la. Kolonèl. Men se konplike. M gen yon kesyon m bezwen poze w sou kesyon konpòteman biza. Si yon nèg ap mache nan lari Pari oubyen Nouyòk, konpòteman bizar la, li fasilman deskriptib. M kwè yo ka dekri sa konpòteman bizar la. Sètadi, si yon nèg antre nan yon sans inik, se yon konpòteman bizar. Donk, imedyatman, nèg sa a konstitye, tankou m ta ka di w, yon toke, yon fich. Se yon fich li ye. Donk, misye se yon nèg, yo gen dwa voye yon enfòmasyon sou li, yo di, m wè yon nèg sot antre nan yon sans inik la, se yon bagay dwòl. Lè m t ap pale avèk direktè DCPR la, yon lè m t ap di misye sa, m di misye si w te konnen ke, e malgre ankò yon fwa se pa yon politisyen ke m gen anpil admirasyon pou li, men m p ap site non l toujou, se yon politisyen etranje, li di ke te gen yon lè nan vil Nouyòk, prè de 40 pousan dè gran kriminèl ont été arrêtés pour des délits mineurs. Wi, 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 wi. Epi se lè sa a nan fichye a y ap jwenn. Nan fichye a yo arete yo. Sa m sijere misye, m di l tanpri, fè yon ti regile lari a sèlman, konpòteman moun nan lari a. W ap wè jan sa ap bay sekirite. E nou kòmanse sou sa e maten an menm, paske nou gen yon sistèm ki mete pou kòmanse kontwole e verifye mete an aplikasyon sa nou di yo. E youn nan difikilte ke ase souvan polisye yo konn genyen, se lè yo rantre an kontak avèk de moun ki chèf, ou ki rele tèt yo chèf e ki gen de konpòteman devyan sur la voie publique. E nou mande tout moun sa yo ki chèf, bon chèf yo, paske ase souvan twa ka dezòd yo fèt pa de nèg ki se chofè chèf la. Egzakteman. Definitivman. Sa ke nèg la pran yon machin, ki yon machin ofisyèl oubyen yon machin sèvis de leta, epi li gen yon konpòteman sou machin nan avèk byen leta ke moun ki minis lan, moun ki direktè jeneral la, moun ki sekretè deta a pa t ap genyen. Nou mande polisye yo pou yo siyale tout ka sa yo lè, le lieu de l'infraction, de tèl sòt ke nou rele, nou fè premye minis lan rele minis lan, rele direktè jeneral la, rele mande l gen tèl ensidan k pase tèl kote, èske. Fò w rebay nimewo a, se moun yo ap di men tèl ri, vakabon anpeche yo dòmi a menm bagay la. Bon, pou rele, pase mwen m konnen la. Nou kab al fè yon ti rechèch sou telefòn moun k ap vini, nou kab reponn sa aprè. Donk sa nou mande, nou mande dabò la vigilance citoyenne sur tout le territoire. Paske sitwayen yo wè bokou plis ke aparèy de leta yo. E tout moun nou di, m pa gen okenn moun k ap leve k pral fè de bagay ki ilegal sou moun, paske premye sa nou fè, nou verifye enfòmasyon an, e lè n verifye enfòmasyon an, n al pale avèk moun nan. Nou voye yon ekip nan la sekirite piblik ki konpoze denspektè de polis, ki posede de brigadye, k ale pale avèk moun nan, siyale moun nan ke nou resevwa tèl enfòmasyon, nou gen yon alèy, si. Si enfòmasyon an se vrè, nou ta mande yon modifikasyon de konpòteman. Maten an, nou ekri dè lèt a dè zegliz k ap rele Lesenyè depi 6 è diswa rive 6 è di maten. Pèsonn pa kab fè lòt bagay. E Lesenyè pa soud. E Lesenyè pa soud, li pa bezwen fè tout moun sa pou Lesenyè tande. De ton cœur. Donk, nou dakò pou tout moun gen libète de plezi yo, libète de fwa yo, etsetera. Men fòk dwa sa a, li egzèse an respektan lè dwa de serenite de la M ta mande sekretè deta yon bagay. Èske ou genyen yon biwo, yon biwo kote pou voye doleyans yo? Paske m kab telefone. Moun m telefone nan biwo la, bon, l pran bagay la, men pa yon kote pou m voye yon lèt. Pa egzanp, la, tras la ap rete, ou ka. M trete, yè pou lajounen an, m trete 15 lèt. E trete lèt la vle di kisa? Rekeyi enfòmasyon k ladan l. Voye nan estrikti k al fè verifikasyon, e nan 9 ka, mwen rele moun yo pèsonèlman nan telefòn. Gen yon estrikti ya, yo rele moun nan nan telefòn pou n kab jwenn dè enfòmasyon siplemantè, pa egzanp, sur les spécificités de la zone. Pa egzanp, moun nan di w li rete nan tèl ri. Bagay la pase nan tèl ri. Ou konnen tèl se tout ri e an Ayiti efase kounye a. Dèfwa se ou rele moun nan pou l ba w yon referans fizik e apati de referans lan kounye a n al fè verifikasyon. Tout travay sa yo an kou. Se si ke gen yon pil ka k ap chape anba men nou. Jodi a gen yon jounen jodi samdi a paske n te bay delè jiska le 9 yè swa a minwi. Jodi a lapolis toupatou e pa sèlman nan Pòtoprens ap verifye sa nou mande. Nou mande polisye yo premyèman pou yo pwoteje tèt yo nan lari a. Nou abitye wè pwoteje polisye yo kanpe nan lari a, yo 3, youn kole a lòt, epi ase souvan gen youn ki ap WhatsApp oubyen ap tcheke telefòn li. Se yon atitid ki mete vi l an danje paske lè polisye avèk inifòm nan sou li, Fò l konnen li reprezante yon anpechè de tounen an won pou kriminèl la. Donk, si l gen mwayen pou l elimine nèg sa k ka anmède l la, l ap fè l. Donk, la première chose, c'est le positionnement physique et mécanique des policiers. Yo sipoze genyen yon distans d'omwen 5 a 6 mèt ant youn e lòt. Sa pèmèt si gen yon pwoblèm, lòt la gen yon espas de tan l kapab reyaji. La première chose. Dezyèm choz, lè y ap kontwole yon machin, yo pa bezwen rete 50 machin pou yo kontwole yon machin. Fòk yo chwazi de pwen ki pèmèt yo kab fè sitwayen an mete l akote pandan ke rès sikilasyon an ap kontinye. Paske kontwòl la se pa yon kontwòl sistematik sou tout veyikil k ap sikile. Se yon kontwòl, vwala, se yon spot check system, se yon kontwòl sou tèl machin, nou gen rezon pou n ta mande moun sa si l kòrèk. Nou fè l mete l akote. Men nan kisa nou konseye ki pou abòde de moun yo, ni sitwayèn ni sitwayen an, avèk polisye a. Premyèman, dèke yo mande w mete machin nan akote, pandan w ap mete l akote a tou desann vit ou. La premyè choz. Ou desann vit ou. Dezyèmman, ou kenbe volan w a dizè 10. Sa vle di ke de men w sou volan an. Donk, lè polisye a apwoche w, li pa gen okenn rezon pou l sispèk paske gen yon men w li pa wè, li pa konn a ki lide. Se pou pwoteje w sou pèsepsyon ke polisye a kab genyen. Depi de men w sou volan an, pa gen pwoblèm. Nou mande polisye a, anvan l pale a chofè a, fò l di l bonjou. Oubyen fò l di l bonswa. De manière polie, paske li pa gen kont avèk moun nan, se yon verifikasyon l ap fè. Ce que yo fè le plus souvent, Wi, e sa nou mande, nou akselere, paske lè ou fèm, ou pa bezwen vyolan, ou pa bezwen sovaj, okontrè ou gen dwa regle bagay la, e fò moun nan sitwayen an santi w ap fè kontwòl sa a, se pou sa pwòp pwoteksyon. E apati de se moman, polisye a gen pou l abòde chofè a a 45 degre. Li pa kab parèt anfas li dirèk. Fò l en ti pe kanpe an byè pa rapò a montan pòt machin nan, e de la, li pale avèk moun nan, li di l bonjou, si se papye machin nan l ap mande l, si se pèmi kondwi l l ap verifye, si vit machin nan tente, l bezwen konnen si moun nan gen otorizasyon, li mande l. Dèlò ke kontwòl la fin fèt, li remèt moun nan machin, li di l bonjou madam, bonjou mesye, bòn wout, kontinye. E se konsa nou vle l fèt, e nou mande menm koutwazi sa, menm senplisite sa tou, bò kote chofè yo. Fò polisye yo konnen, gen de moun ki konn pase yon jounen yo fatige, yo arase, yo strese. Le sèl fèt ke w rete la vin enève moun nan. Premye moun ki gen pou l pi kalm, se polisye yo. E finalman, n ap mande moun ki chèf yo, silvouplè. Sa pi difisil. Moun ki chèf yo. Enben, se la, se la. Pa egzanp, m pa ta janm imajine, m pa kwè nan vi se yon bagay k ap janm rive, yon nèg kòm minis Germain, pou yon polisye ta arete l nan wout, pou l ta move sou polisye a. Paske misye pa chèf. Vwala. Chèf la, non, chèf la c'est une manière d'être. C'est une manière d'être. E se moun ki gen manière d'être sa yo ki merite vin chèf. Paske se la sérénité, la sagesse, menm si w ap fèm, se li menm ki dekri chèf la. Se pa paske w ap pran yon desizyon kanmenm ke w oblije vin ni vyolan, ni sovaj, vwa trivyal. Donk mwen, mwen kwè ke tout bagay se fèt pou fèt dans la sérénité, pour la sécurité de tous. E yon dènye bagay n ap avèti plizyè moun ki dans le commerce, nou genyen plizyè ajan ki pral vizite espas komèsyal yo pou nou kab ankete sou ki pwoblèm ki pi kouran ke yo rankontre avèk kliyantèl yo. Paske gen moun, jodi a, antre nan yon magazen, se yon kè sote. Soti nan yon magazen, se yon kè sote. Pi rèd, antre nan yon bank, se yon gwo strès. Soti nan bank lan, se yon lòt gwo strès. Donk, n ap travay sou le système commercial. Nou gen des ekip k ap pase ankete pou konnen pwoblèm de sekirite espesifik ki gen nan zòn nan. Ou gen dwa antre nan yon magazen, epi lè w soti ou jwenn vit machin ou kraze. Sa vle di ke gon siveyans ki pa fèt pandan ke moun nan fèt pou l antre nan magazen an pou l soti avèk afè l ki nan machin li an tout sekirite. N ap travay sou sa, se pa fòseman fasil fasil, men gen metòd pou yo rive regile kesyon sa. Mwen menm, mwen felisite. Ou poko entèvni an, ok. Kolonèl la e sekretè deta pou tout travay k ap fèt yo. E men nou menm nan bòd Jude Célestin, nou ekstrèmman preokipe pa rapò a kesyon sekirite eleksyon yo. Ou wè bagay zam sa a, m panse gouvèneman an gen enterè fè limyè sou li le pli vit ke posib. E di laverite sou li, sa k pase a, si se yon bagay woutin, sa l ye. E si l gen de moun ki dwo, gen de responsablite pou yo pran ladan l, fò yo pran l. Paske zam de gè sa yo, lè nou wè yo, e nou gen tradisyon an Ayiti, e lè eleksyon ap ben nan sant, vyolans nan eleksyon, e m kwè nou nan yon kafou la, si gouvènman konvoke eleksyon, e nou pran lomo, nou n ap fè kanpay, n ap bat peyi a, n ap konvenk moun, e men nou ta swete ke jou eleksyon, e vrèman pèp la gen posiblite pou l vote, vrèman san anyen pa rache menm yon ti plim cheve. Se vre ka gen ti pwoblèm wi, men omwen si nou rive reyalize sa, e m sonje m te gen yon konvèsasyon avèk minis Camille, m te di misye, pi gwo bagay aktyèlman n ap tann nan se sekirite pou pèmèt pèp la eksprime l. Si nou rive, lè sa ou potko vini, m di misye si nou rive jere sistèm sekirite piblik la pou ke avèk CEP a ki gen pou fè djòb li, òganize eleksyon san patipri, epi avèk lapolis ki pou gen yon netralite ki pou pèmèt ke tout moun wè gen yon sistèm ki mete an plas. Si w pèmèt mwen, minis, lapolis, nou gen tout moun ki reprezante Leta sou tout teritwa, tankou delege yo, vis delege yo, etsetera, moun ki komisè di gouvènman, moun ki nan aparèy jistis la, enstriksyon yo trè klè, la neutralité absolue, e nou mande tout estrikti politik ki ta gen yon soupson ke gen yon moun, nou konnen gen anpil nèg ki met nan tèt yo fò yo sikile avèk zam pou yo kab fè presyon pou fè kanpay. Se enfòmasyon ke nou te genyen sou yon seri de moun ki chèf e ki kandida tou, ki dèfwa konn gen machin ofisyèl e konn gen de ka, m pa kab di avèk konplisite yo, konn gen de ka kote de plak, yo konn se de plak ki gen nan machin, gen yon plak ki konn demonte, yo mete l nan yon lòt machin, e kòm se de plak ofisyèl, yo gen vit tente, e sa k anndan machin ki gen vit tente a, dèfwa se konn de gwo zam. E se sa fè te gen gen de twa palmantè ki te soti pou pati avè m, paske m te ekri prezidan chanm depite a, m te ekri prezidan sena a, mwen mande yo si yo te kab fè m gen enfòmasyon, non sèlman sou zam k ap asire sekirite palmantè yo, si zam yo legal, yo kòrèk, men egalman sou ki moun ki anndan machin sa yo ki kapab gen zam sa yo nan men yo. Donk, je sais que c'est une question qui dérange, men m pa kwè li jis paske w nèg chèf ou gen zam, w ap fè kanpay avèk gwo zam nan men w epi pou w entimide fanatik lòt bagay, paske kisa sa ap mennen? De lenèveman jiskaske moun nan nan lari, li menm li pa gen zam lan, li pral mete barikad. E pwoblèm ki gen ant de kandida a gen dwa rann tout eleksyon an difisil. Donk se sa k fè n ap fè travay dasenisman sa a e nou mande kolaborasyon, konpreyansyon moun ki chèf yo dabò. Men, men, Kolonèl Rébu, sa Minis Germain t ap di a, li fondamantal, en, nan afè eleksyon an. Sa vle di, menm nèg la gen dwa rive nan yon eksè ou lavi moun. pa konte pou li. Li tiye. Men, li pa rive nan eksè sa a, li rive nan yon excès d'ordre politique ou tou senpleman lòd nan peyi a, nèg la tonbe tire, epi moun pa sòti. Si w pèmèt mwen. Nèg la tonbe tire. Entimidasyon. Nèg la tonbe tire nan yon centre de vote kote li kwè l ap pèdi. Epi eleksyon pa posib. Pa menm fòseman nan sant lan, ozanviwon, nan anviwònman sant lan, epi moun kouri. Si w pèmèt mwen, m pral di w onètman, plan sekirite eleksyon yo, se nan debi semèn sa yo mwen pral wè l. E m gen la mission du président de la République de la validation de ce plan par le gouvernement. Sa mande kisa? Gen yon gwo travay preparatwa ki fin fèt nan tout depatman yo. Kote yo pase, yo repètorye les problèmes habituels ke l'histoire de la violence par département. E mwen menm m pral pi lwen, m pral mande l'histoire de la violence dans les élections, paske gen, il y a des individus fichés. Il y a des groupes politiques fichés yo konnen chak fwa gen eleksyon, yo pran la violence comme un moyen d'intimidation sou lòt kandida yo e sou fanatik lòt kandida yo. N ap travay sou sa. E mwen menm sa m prekonize, e si m prezan nan pòs kote m ye a pandan eleksyon se sa k ap fèt. Premyèman, ou gen yon enfrastrikti denfòmasyon ki premye palye sekirite eleksyon an, ki pre-elektoral, se li menm m ap met an plas la, m ap egzèse, m ap fonksyone, ki pèmèt mwen antisipe sur les intentions malveillantes. Sa vle di ke mwen oblije konnen ki bò nèg reyini pou yo pale de move bagay yo gen entansyon al fè nan eleksyon. Nou gen plizyè ka ke n ap envestige, n ap entèveni sou yo. Sètadi ke pou n antisipe, paske lè w ap asire sekirite, lè nèg la rive nan espas li gentan tire a, sèke gon pil bagay pou te fè nan yon premye palye de enfòmasyon ki pa t fèt. E dezyèmman, si nan estrikti ke nou pral met nan plas la, si nèg la soti avèk yon zam, m si ke l p ap rantre lakay la avè l. M prèske ba w garanti a. Si nèg la soti avèk yon zam pou l al fè dezòd nan eleksyon an, m prèske ba w garanti. Sur le territoire national? Sur le territoire national, li p ap rantre lakay li. Paske mekanik pou nèg la fè dezòd la, se pou yon nèg ki nèk leve yon maten, li deside l ap tire koko. Li gen yon motivasyon politik. Li gen yon preparasyon pou l gen pou l fè. E l difisil pou preparasyon sa fèt dans le secret absolu. Men nan m kab di w previzyon nou, e nou pral travay sou sa, finalize plan semèn sa k ap vin la. E apati de la, m gen pou m fè tout depatman yo, m al fè yon verifikasyon e pote menm mesaj sa a. Pa apati de Pòtoprens, nan tout nan nan tout depatman yo. E verifye avèk lè kòmandan, lè responsab, lè komisè responsab e lenfrastrikti prepozisyone sur les questions de la sécurité pou m kab asire m yon bòn konpreyansyon de mekanik pou la sécurité des élections. Donk, il est évident, Il n'existe pas de sécurité et d'insécurité zéro. Sa vle di ke gen yon pil ka ke w kab rive jere, men anndan eleksyon sa yo, yon sitiyasyon ta kab rive mennen a yon kantite moun mouri, e nèg ki fè dezòd an kontini. Mwen pa di l p ap rive, men l ap trè minim, e si l rive, se si ap gen yon kapasite de reyaksyon rapid. Paske nou prevwa 4 palye, dayè le palier de l'information. De lenfòmasyon antisipativ ki pèmèt nou aji, e pi gwo travay la se la l ye, la capacité de l'État à agir dans le silence. Answit, la capacité de l'information, Rosemond konnen l trè byen atravè les gardes électoraux, nou mande yon fòmasyon beaucoup plus soutenue, anviwon 3 semèn avan eleksyon an, e sa kòmanse ap fèt semèn sa k ap rantre a, de tèl sòt ke les gardes électoraux soient mieux formés, mieux informés sur leurs tâches et sur la relation qu'ils vont avoir avec les structures de sécurité visibles. Èske yo konnen kisa ki kapab rive yo si yo de collusion, si yo antann yo avèk moun k ap fè dezòd yo? C'est pourquoi je, Paske se youn nan bagay ki grav wi. Pa egzanp, nan afè fraude électorale, on nèg ki la, ke li nan yon biwo, Epi se nèg CEP a k ap fè konbin avèk CEP a k ap fè konbin avèk lòt moun. Non, se epi finalman tou, m pako janm tande yo genyen yon moun konsa ke yo te pale avèk li, ke lajistis te konvoke li. Ou konprann? Paske ou pa kapab se ou menm ki responsab bagay la, epi ou menm w ap fè konbinezon an. Enben se sa m ap di w, se sa k fè m mande yon fòmasyon bokou pli soutni, ki ale, jeneralman, fòmasyon konn dire 24 è, maksimòm 48 è. Nou mande yon fòmasyon bokou pli soutni, premyèman, e nou mande yon sòt de sitiyasyon de similasyon pou nou kab asire nou ke moun yo konprann sa y ap fè a. E gen sa yo rele le système de communication entre les gardes électoraux et les policiers dans la zone. Et le système de communication des infrastructures de sécurité avec les éléments périphériques. Paske sant de vòt la, n ap gen anviwon 1537, yo gen yon periferi sekiritè anviwon 5 mèt a 100 mèt agoch e adwat. Donk, li ekstrèmman difisil pou nèg arive rantre nan 5 mèt 50 sa a. Nan 5 mèt 50 sa a, l ap difisil pou nèg rantre la, vwa pou t al fè yon bagay ki mete sant de vòt la li menm an peril. E sa m mande e m pral egzije, paske gen yon gwoup la militè ki la, ki gen yon misyon entènasyonal, n ap mande le pozisyonman fizik de la force militaire ki kab pèmèt nou, paske m pa kab mande yon polisye ki gen yon 38, yon 45 nan men l al pote kole avèk yon nèg ki gen yon T65 ki deside l ap sot avè l. Donk se fòk gen yon bagay ki pou fè nèg ki sot a T65 lan si ke li p ap kab retounen rantre lakay l avè l. Sa a. Ah, y ap pran l epi yo fè l ale? Non, sa depan dè sikonstans, sa depan de ki jan l vini an, m pa pral di kòm lòt. Gen dwa pa tounen lakay li. N ap raple, non, m pa di sa, non, li gen dwa al yon kote k fè fre, li gen dwa al yon kote, li gen dwa al yon kote. Se pa zam nan k p ap tounen. Non, li di l ap tounen avè l. Atann, atann. M pa pral di kòm lòt, kòm un de mes généraux qui avait dit. Jan l vini an, konsa w ap resevwa l. Konsa n ap resevwa l. Men n ap itilize langaj polisye a ki di la force proportionnelle. Sa vle di ke ap gen yon fòs pwopòsyonèl k ap dabò entèvni pou anpeche ke moun ki vle fè mal la fè l. E nou di tout madanm, tout sè, tout manman ki gen pitit yo konnen ki dezòdone, ke nèg politik konn abitye itilize anndan mouvman sa yo, nou renmen madanm nou, mari nou, ti kouzen nou, pitit nou, si n konn se bandi yo ye, si nou konnen yo gon zam kote, sezi zam nan, mare l anba kabann nan fon oubyen fouye yon tou mete l, pou li pa gen entansyon al sòti pou lè l sòti pou nou kab oblije al wè l yon kote ke nou pa ta renmen wè misye kouche.